k pase? E pa konn n ap kite w lakay la, kounye a w gentan woy, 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 sa k pase? Mwen menm m ap desann la, yon nèg ki kwaze avè m, li ban m yon souflèt wi. Ki tenten sa? Sa w te fè nèg la, nèg la ba w souflèt la? M pa fè anyen non, jis pase m ap pase, misye wè m, li ban m yon souflèt. Enben moun isi a pa respekte pitit moun. Moun isi a pa respekte pitit moun. Kounya m kite w lakay la, kounya la ou gentan ap vini woy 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 nèg ba w souflèt. Ki nèg ki ba w souflèt sa? Sa w te fè nèg sa? M pa fè anyen non, men misye chita anlè a wi. Misye chita anlè a? Ann ale, ann ale, devan. M bay fè yo respekte moun. Pou mwen m konnen m fè karate, m bay fè yo respekte moun. Devan, devan, devan. M bay fè yo respekte moun. Mache, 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 mache. M bay fè yo respekte moun. M pa ka ale fè konsa. Ann ale, ann ale. Mwen menm, m konnen m pa janm nan rans avèk moun. Gade, m rive nan e fann m ap fann fra misye. Ann ale bay moun, ann ale bay moun. E fann bay fann fra misye. Pou mwen m konnen, hein? Mwen menm wi, mwen menm. Ann ale, ann ale, ann ale. Mache devan. Men misye, men misye, men misye. E ou menm, e ou menm k ap. Epi ou mèt mete w alyè, mete w alyè, mete w pa dèyè, pa dèyè, paske m ap rezoud sa avèk granmoun, lè e de granmoun k ap pale n ap rezoud sa. Kounye a, li di m konsa kòmsi se ou menm ki te bay kou. Kòmsi ou konnen e de granmoun e vwazen a vwazen. Ou konnen? Kounye a m vini pou m konnen nan ki kontèks ou te bay kou a. Bon, dat nou leve nan zòn nan de timoun. Ou panse timoun ka vin mete nou nan zen? Non, timoun pa ka vin mete nou nan divizyon, e sa m ap di. Ou konprann? E poutèt sa kòmsi ou wè m met manchèt la avèk wòch la atè, m panse se yon lòt moun ki te bay kou a. M pa t panse si se te ou. Sa fè dezòd. Si se ou m konnen se dezòd l ap fè. M pale misye, men sa fè dezòd. W ap fè dezòd. Kounye a w ap kriye, w ap di konsa w pa t fè anyen. Ou pa, ou pa, ou pa, ou pa, ou pa, w ap fè dezòd. W ap fè dezòd. W ap manje. M ap pran ti bay la. Ok. Enben, vwazen, fò fè jès avèk vwazen, e vwazen di nou ye. Non, pa gen pwoblèm, m gentan manje youn la. Tan w visye ou menm. Tan m visye, tan m visye. Ou genlè potko fin avè l non vwazen. Mwen gentan bay misye de bwa ankò. Non, non, ou mèt fin avè l, fin avè l, epi lè w fin wa voye pou mwen tande. Vwazen, ou di m degaje m wi. Ah, vwazen ou mèt degaje w, dèyè timoun se zen li ye. Ah, m pral, m pral. Ou mèt netwaye. Pa gen pwoblèm vwazen, m pral, m pral. Yon sèl moun pa leve m pral, m pral montre w. Depi chen pa pran kout, li toujou ap fè gwo tren. Kounye a kot ti kou m te wè kote ki la fèt pou mwen. M pral fout yon ti kalòt nou ba w, m pral fout montre w. Vwazen! Ou pa menm konn sa k nan men w la w ap manje. Non, mwen gon kou mwen pa vwazen. Ou konn kòman li rele? M pa konn kòman li rele vwazen. Pe djòl. Pe djòl? Wi. Jan mwen la genlè fèmen, fèmen labèk li. Mesye, nou pa kapab ankò. Bon, wi. Nou pa kapab ankò. Ban nou ti chans.